mal nan live. And then m pa janm reponn li poukisa? Se paske Anbasad King mouri deja. M pap resisite l. Jihad mouri deja. Mwen pap resisite l. E lè fini, Jihad son masisi. I'm a thug nigga. I'm a real OG. Ou se yon fucking pussy boy. I don't feel your face, motherfucker. But, ban m di nou bagay piblik lan. Pou moutre nou jan nèg yo gen tanperaman, poupwa jan nèg yo masisi nan tanperaman. Jihad ki rele m nan yon entèvyou kote ke m te sou moto an, nou ka toujou al gade al gade l paske li sou rezo sosyo yo. M konnen nou tripotay anpil e sa nou fè bouyi zen. Jihad ki rele m, li di m ann fè entèvyou. M di misye m pa gen minit paske tout moun ki mande m fè live fòk m takse w whatever, ke w vle l ou pa. Misye di m li pral met minit pou mwen, li met 30 dola ameriken minit pou mwen. It's ok. You can talk to me right now. Ou wè sa m di la? And then, misye mete minit lan, misye di m, yo, G, entèvyou m te fè avan yè a, men nou pral fè yon ti pale de li, wi, men m bezwen pou modifye kèlke bagay. Poukisa? Se paske misye fè yon entèvyou ansanm avè m, li mande m, mwen menm a Izolan kiyès ki pi fò? M ap fè live sa, se pa yon fason pou m derespekte Izolan, m respekte efò Izolan. M respekte kote Izolan soti. Izolan vin Izolan sa jodi a la, Izolan lite anpil, yon nèg ki egri l konnen w malad nan tèt. Ou fristre. Izolan a Tony Mix, m respekte yo, Shabba Djakout. Nèg sa yo goumen anpil pou yo vin moun yo ye a. Yo sot lwen. M pa bezwen konn sa yo fè. Men yo sot lwen. Monchè, misye ki rele m, misye di m ann fè yon live. Misye poze m yon kesyon, misye di m, mwen menm a Izolan kiyès ki pi fò? M di misye w sou moun anpil menn. Li sou rezo sosyo al gade nap wèl. M konnen m vin lèd anpil. Moun ki di m lèd la m lèd anpil paske figi m vin zo. M pa dòmi akoz de live la map prepare a. M pa dòmi map panse a pitit mwen. Manman pitit mwen bloke m depi prèske yon mwa m pa tande vwa pitit mwen. Se yon pakèt manfouben nou ye nou menm nou viv pou entènèt nou viv pou bòl manje nou viv pou dòmi. Mwen mwen viv pou panse pou fanmi m mwen viv pou m panse pou pitit mwen mwen viv pou m panse pou vi m pou yon fiti demen. Nou menm nou pa gen anyen pou n regle. Ok. Yon moun ka toujou wè m vin lèd. Avèk le tan, dè ke m fin reyalize live la, m fin kraze rezo sosyo yo, n ap wè m vin bèl gason again. Right? Donk, ban m di nou. Misye di m mwen e Izolan kiyès ki pi fò. M di misye w sou moun anpil, ki dwa w pou w ap konpare m a Izolan? Mwen respekte Izolan pou efò l, mwen respekte Izolan pou sa l fè nan vi l. Izolan goumen anpil pou l vin moun li ye a. Ki dwa yon moun pou ta derespekte Izolan? Konnen w sousou, w egri. Depi w wè gason w wè gason lèd konnen l masisi. Nou tout se masisi k ap di m vin lèd la. M konnen m lèd deja, pa di m li ankò. E m p ap janm konyen nan vi m. I'm a thug for real nigga. I'm from the street, don't forget. Yo! Misye di mwen m a Izolan kiyès ki pi fò? M di misye pa konpare m a Izolan. Izolan fè sa l gen pou l fè, m fè sa m gen pou m fè. Izolan gen talan pa l, m gen talan pa m, pa konpare m a Izolan. M di w sou moun anpil, ou konn sa k fè w fè l e paske m m aksepte reponn ou nan entèvyou a k fè w di l. Misye pase sou li. Nan pita, Izolan rele misye, l gèlè clash misye, Izolan gèlè di misye, depi w antre Ayiti m ap fout ou yon zoklo. Tèt misye cho, misye pè. Misye rele m, misye di m Bob Kayou man, gon ti bagay pou n pale la wi man, m di sa l ye la frè m. Yo m bezwen w anpil wi man. M wè m ap rele w m pa ka jwenn w, m di m pa gen minit. Misye met minit pou mwen. Tande zen an wi, pataje live la, pataje live la. Lè misye met minit pou mwen, m di enben ok, si w met minit nou ka pale. Misye di m ok. Monchè men sa k pase, e ti entèvyou m te fè avè w la, Izolan fache, Izolan rele m, Izolan di m konsa ke, e wi, e m derespekte l, bagay boulchèt, e m jis vle modifye sa nou te di a, m jis vle w eskize w kot Izolan. M di misye apa se yon masisi w ye menn, apa se yon ti masisi w ye. Apa w ap di m pou m vin eskize m devan Izolan? Izolan e Bondye? Izolan e Jezi? M di misye w sou moun anpil. Ki dwa pou w ap di m eskize m devan Izolan? M bloke misye, m unfollow misye, m bloke misye tout kote m wè misye pa gen tanperaman gason. Misye trè feminin. Paske depi rid La Réunion misye konn ap fòk pou Air Force One, l ap fòk pou bèl videyo, l ap fòk pou byen dòmi. Nèg rid La Réunion pa t janm byen avè l. Lè sa m te rete nan ri Sent Onore, m te konn istwa w. Fò la te toujou OG, fò la te toujou nan street, men mwen ou te toujou ap koupe. Jihad masisi for real nigga. Ou p ap janm chanje. Miami p ap chanje w, New York p ap chanje w. Miami boy respè pou ou gras a ou fè m chita nan yon bèl machin m ap byen pase ke Bondye beni w a pitit ou madanm ou fanm ou. Mwen menm ki di misye Miami boy fè m kado yon machin. Misye di m ban m nimewo l non menn. Oh! On nèg fè w kado yon machin nan moman sa nèg sa oh! Ban m nimewo l. M ba l nimewo nèg la. Djihad Masisi, ansyen chantè Anbasad Kemp. Ou wè la m vin remonte Anbasad Kemp ankò pase Demi Dieu a pale de li. Nou pral remonte ankò wi. Nou mouri deja m pa t dwe site non nou. Men m oblije fè l pou m bay verite pase m pa janm rete. Lè on nèg site non m fò m pale avè w. Fantom e frè m, pandan w ap pale kaka la m fèk ap pale a Fantom de ou. Fantom di s on ti popò, yon mouda frèt ou ye. Fantom di w konn pran tap. Tande popwa. Don't forget, I'm a God man. M sot nan geto, I'm from the street nigga. Ou pap janm ka anfas mwen G. Djihad masisi. Menm kote a Djihad di banm nimewo nèg ki ba w machin nan. M ba l nimewo anba nimewo Miami boy. Misye gentan fè foto a Miami boy. Pandan w jis nan New York, Miami boy Miami. Ou sou moun anpil. Ou sou moun anpil. Ki dwa w pou gentan kite New York pou al fè foto a avèk lòt frè a? Monchè Miami boy gon gwo madanm, yon bèl madanm, byen anfòm, li pa bezwen gason, misye pa popwa. Pase si l te popwa m pa t ap aksepte machin sa nan men l. Pa bliye. M fè 20 tan m ap lite nan mouda moto, figi m ap gra, m pa janm aksepte nenpòt bagay, se sa k fè jounen jodi a Bob Kay ou ka boule machin nan ta. M te respekte bounda Bondye ban mwen an, m pa kite nèg manyen l ni ban m tap. M ba misye nimewo Miami Boy, li gentan ap byen pase, l ap bay pawòl. Gon lòt ti popwa ki mande m nimewo Miami Boy, m ba li l. Sa w konnen l fè? E pa mwen menm. Mwen m pa kwè nan mistik. Voye zye nou la pou nou wè piblik la. M pral moutre nou bagay cheri m yo. Gade piblik la. Nou wè sa k la? Nou wè? Nou wè? Chak maten premye bagay mwen fè, mwen li yon pasaj, mwen pase ti lwil sent mwen sou mwen, mwen pran lari, paske mwen menm m te legliz, m te nan koral, mwen kite legliz pou m al fè mizik, ak yon bi byen detèmine paske manman m mouri, manman m kite m, m pa t vle leve sòt pou m pa t ka ekri mizik mwen. M kite legliz. Jiskaprezan m gen kwayans pa m. M kwè nan èt siprèm nan. M p ap janm fè anyen pou m derespekte l. Se sa k fè m pa masisi menm jan ak Djihad. Tande! Djihad e masisi w ye. Anba tout live mwen e fè w la. E m gen dosye m p ap lage non m ap tann ou reponn mwen pou m lage yo. E la m pral fè w lèd. M ap bay prèv. Nèg yo voye foto ban mwen la. M ap bay prèv. Wè si w reponn ou chalè. Ou chalè. Si w reponn ou chalè. Ou chalè. Koko manman w masisi. Kòryas. Monchè, misye mande m pou m mande Izolan padon m di misye non. Mwen di misye w s on masisi. M gon bèl chanm, m ka fè live lakay mwen Djihad masisi, m gon bèl chanm gras a Dye. Gras a èt siprèm nan. M gon bèl kay. Ou menm e ak moun ou rete kay blan. La yo pa ka mete m deyò paske m nan peyi m. Papa m gon pil kay nan Petyonvil. Masisi. Monchè! Lè misye di m pou m mande Izolan padon, m di misye non m pap mande padon, ki dwe w? Ou pat dwe poze m kesyon pou mande m, mwen Mike Izolan sa k pi fò, w te toujou konnen m t ap reponn ou dwòl. Paske I'm a God man, Izolan s on imen, m s on demi dye. Ou pa ka konpare yon demi dye a yon èt imen. M te di l li. Izolan di misye lè w antre Ayiti m ap fout on zoklo w engra anpil pou fè nèg ap joure m nan live. Misye kouri rele m, misye di m konsa, mande Izolan padon m di misye non. M bloke l sou Instagram, m bloke l sou WhatsApp, m bloke l tout kote. Misye monte l fè on live li di m bloke l pou si m te mande l on kòb, m pa li pa t gen kòb la pou l ban mwen li bloke m. Nan moman an, lè m potko fè it ditou m pa t ka razè. Alevwa kounya, m transfòme an demi dye. Polisye nan bakòp wè m yo kanpe machin nan bay blokis pou yo fè foto avè m. Tout moun ki wè m ap mande pou fè foto ak demi dye a. Nan nivo popilè sa w panse m ka razè 80 dola ameriken? Popwa. Hein? M gon pil prèv yo voye ban mwen la. M pral avili w. Si w kontinye pale kaka. Si w kontinye reponn. M ap blo w. M ap lage yo sou entènèt, m ap blo w. Lè w vin Ayiti, m ap bat ou. Ou konn sa k fè m ap bat ou, Djihad? Ou se yon masisi. Ou pa gason. M ap bat ou pou w respekte tou bounda Bondye ba ou a. Ebyen, lè m pa mande padon, m bloke misye, m unfollow l, li pale kaka. M ret nan mwen menm. Li di konsa, se li menm ki te ban m nimewo Miami Boy, yo ban m yon machin, mwen fristre pou 80 dola. E mwen ki te ba w yon nimewo Miami Boy. Miami Boy, anvan l te ban m machin nan, mande l pou w wè sa m te di l. M di Miami Boy, w ap ban m yon machin, mwen vrèman kontan pou jès la, men èske w, a ki enterè w pral ban m machin sa a, frè m? A ki enterè w pral ban mwen l? Misye te di m, frè m, m pa gen okenn enterè. M sèlman wè gen yon ti djed popwa. Ann di ke Franco Love, ou se w gon ti djed popwa k ap joure w, k ap pale kaka de ou, m jis vle fè w sot nan mouda moto a. M di misye mèsi davans, men je ne suis pas gay ma nègre. Li di m, moi aussi je suis pas gay. J'aime seulement ton talent mec. M vle ede w. M di eben ok. Li ban m machin nan. Miami Boy m p ap janm sispann di w mèsi. E sa k fè live mwen an, m ap site non chak 4 mizik. Paske w fè m woule yon ti machin, ou fè sponsor yo gade m yon lòt jan, ou fè medam yo gade m yon lòt jan, ou fè zanmi k t ap imilye m yo mande m woulib, ou fè zanmi k pa t vle wè m yo gen mizik mwen sou telefòn yo kounya. Miami Boy, apre Bondye nan syèl la ou beni, ke Bondye beni w ak tout pitit ou ak madanm ou. Gon lòt ti masisi k al fè maji, Miami Boy fè erè l al voye lajan bay misye a tout non l. Misye fè maji, l fè Miami Boy bloke m. Li bay tripotay, li bay maji. Jounen jodi a la, Miami Boy m pa pral mande w padon, ou pa Bondye. M p ap mande w padon, ou pa Jezi. Respè pou machin nou ban m nan, epi fini. Sa k fè w ban m yon machin li parèt gran, se paske m ap viv nan yon ti peyi. Nan gwo peyi nèg ap fè nèg kado Bugatti, li pa fè bòz. Se paske m nan yon ti peyi mouda kaka kote yo pa bay atis respè ki fè w ka fè m kado yon machin. Ou te fè m jwenn machin. Bon ou menm ou pa ka woule machin ou te fè m jwenn machin. Masisi pòv. Bouda w p ap janm pou ou p ap janm benyen nan pisin. Men m gade men m vole nan pisin mwen vle m al nan lanmè chak samdi. A bounda sa, a sa, a bounda sa m al nan lanmè ou pa ka ale ou menm. Djihad masisi, jou w vin Ayiti m ap fout ou 5 kout pwen. M ap fè 2 5 7 antoure w, m ap bat ou. M se jeneral PV a, mèt PV a. Tande, dezòmè mwen k pran kontwòl li. W ap cho, po pwa. Fanatik mwen yo, 28. I forget man. Not 28 man. 22. M ap live nan Riga Bar Petyonvil avan w pran Sent Terèz. Lè w sot anba, lè w rive anfas Oasis, Otèl Krèy la, w ap vire konsa, w ap jwenn pwogram nan. Lè w sot Sent, lè w sòti Kanapevè, lè w rive bò legliz Sent Terèz la, w ap desann, w ap jwenn pwogram nan 22. M ap jwe full band kote ke mwen pral rann omaj e merit a Dieudonné Larose, John Steve Brunache, on moun ki panse m pa ka jwe mizik sa yo branche le 22. Bout live. Rest in peace Jihad. Popwa! I don't feel your face man. You like a pussy nigga man. I'm from the street. I'm a street boy. Look at me man. Look at me boy. M pa konyen pou sa yo. Merite l yo ban mwen l. Konyen. Pussy. M voye respè pou frè w la paske l pa menm moun avè w. Fè byen avèk fanm, fanm pa janm jourem nan eta parèy konsa, fanm pa janm moute live ap di Djad masisi, Djad, fanm pa janm fèm bagay sa, fanm pa janm nan level blòdè yo ye kounya la baz, baz, baz wè kounya la menm, blòdè yo joure pi rèd ke fanm, blòdè yo joure pi rèd ke fanm kounya baz, kounya menn, e monchè se yè menn, pandan m leve la menm a 2 moun kap tag mwen m di oh, mwen se se nan vòlè yo kenbem. Paske jan moun ap tag mwen kòmsi son bagay mwen fè yap metem cho m di bon banm fon kad live la mwen lèm tande misye ap pale djad djad masisi djad mezanmi kòman pou ta vle on nèg ki goumen pou ou aktyèlman la aktyèlman la si w gen bòz la si w gen machin la e gras a djihad ok mwen menm se nèg m pa pral repete e sak pase ant m pa repete ki bagay ki pèsonèl avèm mwen menm lèm te zanmi on nèg Menm lè w fè m yon kaka, m pa met koze w deyò. Ay bagay pousi. Alèz, m sa bagay pousi, m ap vin di, men sa Bob Caro te di, Bob Caro m te konn. Non, m gen bagay m pa pale. Men, baz, a 3 zè, Instagram mwen ap tou fèmen paske mwen menm se tan pa m nan m pral gaye kaka. Paske, m ap bon ti rezime tou piti la, kòm ou ban m grenmaten an la, m ap bon ti rezime tou piti. Monchè, men sa k vin pase baz mwen. Men sa k vin pase ki vrèman yon ti jan fè m fistre. Nèg la di m konsa ke si m ba l repons, l ap met koze m deyò. L ap met videyo m deyò, gen videyo, gen foto. Bon, kijan fè ou te konnen m te masisi epi ou te vin mande m kòb? Hein? Yo, baz mwen, boy, sou paj mwen Miami Boy ye. E sou Instagram mwen Miami Boy ye. Miami Boy. Yeah! Tout bòs Florida yo la. Tout bòs Florida yo baz mwen. Ou konprann? Tout bòs Florida yo la. E sou paj mwen yo ye. E sou paj mwen Miami Boy ye. Oh oh. Ah monchè. Bon, plizyè bagay pale men, men sa koz sou bagay sa yo. Ki rezon sou bagay sa yo? Paske monchè. Mwen te fon live, ou te di Bob Karo unfollow men. Yeah. Monchè, bon m di w bagay byen. Bon m di w bagay byen. E kòm gen moun k ap dòmi toujou, e gen de bagay menm m pral anvayi Bob Karo byen fasil, m pa rantre nan santiman l san m pa di menm jan avè l di l masisi. Paske e si Bob Karo, si m masisi Bob Karo, Bob Karo mennaj mwen. Ok? Si m masisi Bob Karo ti mennaj mwen. Nan bon lojik. Ok? E paske lè misye e genlè gon fo paj, gon fo paj yè ki genlè moute sou non m ap e ap e ap di ap e ap dingding misye. Ok? Gon fo paj k ap dingding misye yè baz mwen. Pandan misye te sou paj ou a kounye a paske se Djihad. Ou wè menm, men paj mwen ye, Djihad underscore e ambassade underscore camp. Ok? Monchè, sa m te ka di misye, m ta renmen Bob mete videyo kote m ap fè masisi an, kote kote Bob gen foto m nan, e sa m ta renmen. E sa wè pita, pita baz m konnen m pral travay talè la, m pral fè yon ti aktivite talè la, m pap tèlman ka rete twòp, e paske se la m pral moutre w kote blòdè yo fòkè, laplipa blòdè yo fòkè baz. Kòman pou ta vle baz mwen? Miami Boy se sou paj mwen li, li pa sou paj ou. Miami Boy pa konn Bob Kayou mèt la. Miami Boy pa konn Bob Kayou. Ok? Miami Boy se sou paj mwen e mwen l follow. Li pa t follow Bob Kayou. Ou konprann? Wi. Sa vle di, si w wè misye, si w wè misye vin gen tout aktivite sa yo, tout aksè sa yo, se, sa, se, se, se pa mwen menm. Ou konprann? Kòman pou ta vle? Ou di Djihad Djidji. Gen bagay m pa, gen bagay m pap oze di nan live, nan live moun ankò, e nan live pa m mwen di tout pawòl nèt. Depi sou live moun, m gon jan, m gon jan m pale pou moun. Kòman w ta vle w ap di m konsa ke, w ap di m konsa ke, e Djihad se masisi, pandansetan Djihad fè yon pakèt bagay pou ou san m pa bezwen moun konnen sa k te fèt. Se gen bagay si m repete, y ap di w se repwochan. Vrèman vre, gen bagay si m repete, m ap, m ap parèt pi fòkè, pi pousi ke misye. Pou kisa w konnen? Lè w te zanmi yon nèg, lè w te panse yon nèg te zanmi w, bon bagay menm gen kounye a la, laplipa nèg Ayiti, yo pa zanmi moun, yo zanmi pòch yo. M byen presize wi, laplipa nèg Ayiti, yo pa zanmi moun, yo zanmi pòch yo. Depi w ap viv Etazini, nèg la zanmi pòch ou. Li pa fin zanmi w vrèman vre 100%. Ok? Bob, Bob Caro genlè panse, e si ke yo fè l kado yon bagay, se yo dwe yo dwe l sa, se paske l sipèsta. E pa vre baz mwen. Mwen menm, mwen konnen w depi lontan, w ap soufri, depi lontan w nan grangou, w ap pase mizè Ayiti, m konn soufrans ou, ok. M konn w ap lite lontan pou rèv sa mache. Pou rèv ou sa, m dòmi nan bèl kay, m fè rèv ou reyalize. Ok? Kounya la, e pou Nwèl la, moun ap voye kòb bay Bob Karo, Bob Karo mache. Ou wè Bob Karo la, fè konsa ba Bob Karo. Ou wè Bob Karo fini, Bob Karo gen nan vi sexy. Menm kòb krèm Bob Karo pa gen pou l achte yon bonbon. Bob Karo konsa pou mwen, ou wè, sou sa m ye la. Sou Bob Karo m ye. Ou wè Bob Karo vin degonfle. Bob Karo vin degonfle. Bob Karo vin degonfle. Menm koulè Bob Karo pèdi. Ey, fon ti jere son mwen. Menm Karo pèdi. Mwen menm, m pa pral di Bob Karo this, Bob Karo that. Men gen bagay, mwen menm, mwen pap janm. Yo, moun yo di vwa a bese wi bro. Ki bon la? Moun yo di vwa a bese wi. Mwen bon la, ou bon la. Hein? Vwa a bon kounya, vwa a bon. Moun yo di m vwa m bese baz men. Ehe i bon la, m di w sa wi, ou bon la kounya. Hein? Ou anfòm la, vwa a bon kounya. Ok, ok baz mwen. E m ap fè yon ti rezime tou piti pou m ka regle aktivite m. Paske bon repons lan m ap bay misye a. Bon repons lan m ap bay misye a e sou paj pa m nan. La a kounya m ap ba w yon ti rezime rapid epi kounya la lè m vin pale a misye m di kèt m di a sa fòkè pou mwen Bob Kayou m pa fè Bob Kayou anyen m di bon Bob Kayou monchè e Izolan te nan menm gwoup ansanm avè m Izolan e baz mwen Izolan se patnè m li te ye ok e nèg nou konn nou ap manje menm tab n ap fè tout bagay ansanm lè n al jwe sa vle di gen bagay m pa vin kanpe anfas Izolan. M di Bob Karo konsa baz mwen, bon m di w bagay baz mwen. Zo a fache, paske zo, si zo a ka, si a ka ekri w sou IG, m te di a Jihad w ap chache m sou IG men m ap chache w fas a fas. Wè k ap vin konprann m ak Bob Karo, Jihad monchè, m te nan menm gwoup ansanm avè w, nou fè yon pakèt bagay, pakèt bagay ansanm, w ap vin mete m nan vè Bob Karo, m di zo a, bagay la e trip li ye, e bon bagay kòmsi ki verite k ap pale bagay non zo. Ou konprann? Kounya, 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 kounya baz mwen, mwen jis, mwen jis di e misye, yo, baz, m pa ba w manti paske e pèp la lage nan mouda m, m ap di a Jihad ou fòkè, Jihad, m di a, paske men m pa al fè pou, m pa di Bob Karo pou e m al mande padon. M di Bob Karo n ap fè yon live,